La négociation a été très claire ke Manno elimine Izo. Medam e mesye, bòn nouvèl pou tout pèp ayisyen an, gwo deblozay pete nan moman map pale an la ant chèf gang Izo ansanm avèk chèf gang Manno. Ayè vandredi 19 me a, nan emisyon Theriel Thelus lan te fè konnen ebyen bandi ap goumen avèk bandi parèy yo andedan Vilaj de Dye. Jounen jodi an, nou ta pral konfime tout bagay, ebyen gwo negosyasyon ta fèt pou chèf gang Manno ta elimine boul mikwòb parèy li a ki se chèf gang Izo. E yon lòt bò medam e mesye, sou dosye lanmò chèf gang Soso ki te fè anpil tole sou entènèt la, menm videyo te pran lari ebyen kote yo te montre ke li mouri ebyen enfòmasyon ke m ta fèk jwenn ta fè konnen Soso pa mouri vrèman. Antoulèka mwen pral kite nou pou plis detay. Deja nou konnen se bay videyo sa yon like, abòne si ou potko abòne e pataje videyo sa toupatou pou yon lòt moun kapab wè l. E konnen w sou chanèl Jazou TV an, yon chanèl ki toujou la ebyen pou l enfòme w de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Nan moman n ap pale la a gen tire k ap ki gen anba a. E. Radio Mega. 2 a 3 jou avan 17 me, bagay la te sanse kuit dan vilaj. Strateji a vin chanje madi ki se 16 me lè nèg yo fè similasyon lanmò Soso a e nèg yo jwe sou de medya sosyo oubyen sou de nèg ki tèlman kwè dan sa moun ap rapòte yo e tout senaryo yo fèt epi efektivman nèg yo reyisi nan senaryo. Mwen pral fè nou wè on videyo, on foto e se sou sa nèg yo te baze. Erezman ki a Guerrier Henry ki la, ki egziste e k ap pèmèt moun yo konprann tout sa k ap regle yo vre. M pral met voye on videyo ke m pa wè nan lari. Se on foto ki pa pran lari men kòm depi kèlke tan anndan vilaj gen anpil nèg ki nan gang yo ki kwè ke jan kòmsi e les véritables lieutenants de Izo yo gen plan chèf la nan men yo e ke yo menm yo pa gen anyen kòm plan epi nèg yo deside fè de plan datak oubyen plan pou kapab voye de mesaj dan lopinyon pou yo regle egzakteman sa y ap regle a. Boukante lapawòl. M pral ba w egzanp. Nèg yo fè videyo kote ke yo moutre w Soso atè. E sonje m te di nou, tout estrateji sa yo, se de estrateji pou kapab, pou nèg yo kapab deplase. Tout estrateji e tout enfòmasyon nèg yo fè, dayè mwen te di l, yo genyen plis pase 16 chanèl Facebook k ap bay enfòmasyon pou yo. Enben, kisa nèg yo fè? Tout wo eta majò kotou de nèg yo, se yo ap anonse de jou an jou, step by step, ke y ap mouri. Men an tèm denfòmasyon, kite m di nou klèman, sa se nouvèl li ye levanjil, gen on sèl nèg ki konfime, ki mouri, ki konfime. Sèl Ti Izo. Dayè, youn nan nèg ki mèt estrateji sa a pou kapab montre ke nèg mouri y ap fè antèman, se Ze Pekenyo, se misye ki genyen tout taktik la, se li ki fè videyo yo, epi de tanzantan y ap anonse lanmò moun. Epi chak fwa w tande y anonse lanmò yon nèg, epi nèg la se lage l lage pye l. Jamayik oubyen Kolonbi, paske gon kanal Jamayik, se sa k fè m ap mande le fameux Muscadin pou l rete trè vijilan, paske nèg yo gon kanal nan zòn Sen Lwi, se la yo planifye pou bato vin pran yo pou yo lage yo Jamayik. E premye nèg ki ta prale nan, se 2 nèg ki ta prale anvan, se Ti Izo e le fameux Soso. De tanzantan nèg yo pral anonse, y ap bay de enfòmasyon. E malerezman, yo genyen de moun, ou wè, nan videyo w ap gade sou Tripotay Lakay la la, se kòmsi misye mouri vre, ou wè y ap fè yon fòm de seremoni, yo tou de nwa, epi yo mete foula ble, epi anndan sèkèy la, yo mete Soso. A remake, misye kouche nan sèkèy la, fim nan mal monte, yo kite mont li nan bra l, epi chèn li nan kou l, sa ki pa fèt abityèlman. Lè yon bandi mouri, yo dezabiye l. Enben la a, nèg yo mal fè fim nan. Men se Eze Pekenyo ki fè tout bagay sa. Se misye ki fè videyo yo, kouche atè yo, paske nèg yo konnen klèman. E se youn nan bagay ki devlope depi kèlke jou, yon gwo pwoblèm antre Manno e Izo, paske nèg sa yo gen plis lajan ki ekip dayè Manno pa reprezantan anyen jodi a. Misye pèdi yon pakèt sòlda kounya. Se de twa grenn nèg li gen dèyè do l. Men, lòt nèg yo ap fè yon jan pou yo lage pye yo. E se sa jisteman anpil moun ki ret nan vilaj la vin konprann, ki fè ke yo di jodi a, fòk yo rete bokou plis vijilan. Epi, gon estrateji nèg yo fè lapolis. Si w remake, nèg yo kite se lapolis sèlman k ap tire. Men, yo tout bezwen lage pye yo. Mesye, ban m di nou yon bagay. Pi gwo pwoblèm nou gen la, nou gon pwoblèm de Leta ki pa vle asime responsabilite l. Nèg yo tèlman twouve yo nan yon sitiyasyon. Nenpòt dil ou fè a Manno la jodi a, Manno ap touye Izo pou ou. E se sa k fè ou konstate Izo depi kèlke tan, w ap wè li ant Gran Ravin e Bèlè. Li moute Bèlè souvan. Misye moute Bèlè souvan. Dayè li vin yon gratè kounye a piske li pa gen lidèchip, li pa gen espas, li pa gen dèyè chita jodi a. Se yon nèg chowòf li ye. Menm si, e dayè, ou wè, li toujou genyen tout nèg nan rezo sosyo yo k ap bay de imaj pou li, k ap bay de enfòmasyon sou pous pou li. E erezman, les gens, les auditeurs de Boukanté la Parole, ils ont appris cette leçon ke mwen te ansenye yo pou m di yo, Pa janm pibliye on videyo oubyen on nenpòt sa bandi pibliye pou kapab fè l mache pou li, pa fè l. Piga nou fè l. Paske se djòb nèg yo n ap fè. Mwen pa vle, kontrèman avèk de lòt moun, mete de moun devan oubyen pale de moun ki konn rann misye sèvis. Men, enfòmasyon yo ap vini de jou an jou. Pa egzanp, si w bezwen mye jere misye nan fonksyònman l, ou oblije al Bomon. Ou wè, m pa janm site non les frères André k ap travay pou misye, de ougan sa yo k Bomon. M pa janm site non. Men moun Bomon, moun Jeremi t ap renmen konnen nèg sa yo. Men m pa fè l. Gen youn mwen rele nan telefòn, mwen di l, misye, direktè, èske w konnen ke ou se youn nan nèg ki menase larepiblik? Li kouri fèmen telefòn. Men, dat m ap fè emisyon, m pa janm anonse sa. Men se de nèg sa yo k travay pou misye, les frères André, ki nan Bomon. Men, m pa janm deranje pèsòn nèg. M pa janm deranje pèsòn nèg. Men, si w ap eseye pran, montre malgre sitiyasyon difisil pou ou, w ap fè w pase kòm vedèt, Kòmkwa gen moun ki t ap tann mwen devan vilaj, e m te gen plizyè fanatik ki t ap tann mwen. A, monchè, ou konnen m ka vin vilaj. Ou konnen m ka vin vilaj. Paske m toujou di yon moun sa, e gen de bagay w ap fè nan lavi, se asime w asime. E kèlkeswa sa k rive. Men, sansibilite moun, sansibilite fanmi, sansibilite pwòch e enmi ke w genyen nan yon pouvwa ki ta dwe ranmase depas ke w ap ba li pou l bay pèp li asirans pou l soti nan sa l ye an, enben nèg sa yo, yo jwe kont ou. E c'est ce qu'avait fait le pouvoir lè li kreye divèsyon an, an lye e plas li mobilize tout fòs li pou l rezoud yon pwoblèm, enben nou te gade sou televizyon, nou te gade sou divès rezo sosyo ki kalite, konbyen moun ki batanklan, ki dispozitif ki te pran pou ke tout, ok, tout nèg yo nèt yo debake dan Kap Ayisyen. Yè, mwen te fè yon emisyon kote m te dekouraje. Jodi a, m p ap dekouraje. M p ap dekouraje. Men, si Leta te vle, dayè, te gen yon negosyasyon ki te kòmanse aprè Manno fin pèdi tout moun li yo. Hein, negosyasyon te kòmanse a bèl nivo. M pa konn kiyès ki kanpe, men la négociation a été très claire ke Manno elimine Izo. Bon, m pa konn kiyès ki kraze negosyasyon sa. M pa konn kiyès ki kanpe l. Men se de bagay ki fasil li. Paske lè nèg la nan yon sitiyasyon kote l fèb, li pa gen lòt chwa ke egzekite misyon ke yo ba li. E ou ka remake, e m pa konnen non, èske se asirans ke yo bay misye, Piske ou wè etranje kòmanse anvi wè misye, e pa konnen. Men jodi a, si Manno vle fè yon bagay, m tande ti sa k gen aktyèlman ladan vilaj la. Mwen menm, m pa yon nèg kòmsi k bal bay enfòmasyon ke m pa konfime. Men, le tou premye plan se sa, se ki sa l ye? Se kreye divèsyon. Gon bann nèg ki jounalis Facebook yo, ki toujou kouri bezwen kouri pran enfòmasyon bay, kreye yon pèsepsyon ke nèg mouri, nèg mouri, nèg mouri, epi tout nèg kòmanse lage pye yo. E m ap di w, paske emisyon sa a m konnen n tande l anpil, chak deplasman w fè, je suis désolé, n ap gen enfòmasyon. E lapolis ap gen. Chak deplasman w fè. Bon, ki mele m ko tiye tout nèg k otou de ou k ap bay enfòmasyon? M pa konnen. Men chak deplasman w fè, Mwen menm se yon grenn pwoblèm mwen gen a lapolis la oubyen a leta se volonte a. Chanje telefòn. Misye santi ke l pa konfòtab. Men la, mon frè, ou nan dènye faz ou. E se pa sèl ou menm. Men y ap fin jere sa. Boukante lapawòl. Jan w renmen fè krèy. Radio Mega. Jan w renmen espas vè ki dèyè do kay ou a. Reyini moun, fè moun vini enjoy kleren ap bwè. Jan w renmen fè ti bagay sa yo. Sa k pase la? Men malerezman w pa gon leta serye. Si w te gon leta kòrèk, monchè m p ap ba w manti lè konsa. Konprann? Paske gen de pen beni k ap bay la, se ke leta a pa ka ranmase l. Se leta a pa gen volonte sa a. Pa gen anvi sa a. E si pèp sa a se yon pèp ki t ap fè yon bagay, ki te bezwen asire sekirite l vre pou l viv konvenableman, enben, genyen de efò ke yo t ap fè pou yo kapab yon ti jan mete bokou plis piman dan de mouvman ke y ap fè. Jodi a, e m aprann maten an, BK te rive nan zòn Tomasik, oke, BK rive nan zòn Tomasik, kote ke yo jwenn yon jèn gason e avèk plizyè tatou sou li, 5 segonn eksetera. Bon, konnen BK l gon fòmil, li gon jan l fonksyone, enben e li rive egzakteman jan pou l rive a, li bay rezilta ke l bay la, oke, li bay rezilta ke l bay la, dakò, li bay egzakteman rezilta ke l bay la, dakò, li klè. Epi, La nouvelle est claire. Mèsi anpil mon frère. E aswè map pran angajman poum dil. Mèsi frère. Tout moun ki sere yon bandi oubyen ki fè sekrè pou li an matyè denfòmasyon, mwen m konsidere l kòm yon bandi tou. Tout moun nèt. Boukante lapawòl. Radio E sak fè mwen konnen ki relasyon moun vilaj gen ak gang, men kèlke pa yo kòmanse fè de efò an matyè de bay enfòmasyon. M pa konn si se paske yo wè bagay la di pou yo, nèg yo ap eseye chape poul yo chak jou pi plis pou kite yo. Bon, jodi a yo deside bay enfòmasyon. E de fèt y ap bay enfòmasyon. Yo kòmanse bay enfòmasyon e y ap bay anpil enfòmasyon. Fè sa tout kote. Se pa premye fwa nou tande sa rive souvan gen de polisye k ap mouri. Mwen gen anpil respè pou polisye, pou lapolis an jeneral. Men, lè w nonm polisye, gen yon minimòm de respè ke w dwe genyen pou enstitisyon an. Lè w deside afiche w klèman nan gang, oubyen pou ou genyen de kontak dirèk nan gang, monchè l deranjan. E se malere, selon enfòmasyon ke m ka fè konfyans, se sa k rive polisye nou tande ki mouri nan zòn Kazo a. Anpil enfòmasyon soti tout lòt kote di klèman ke misye te genyen de relasyon ke l t ap devlope avèk Jeff nan Kanaran. Misye te gen de trè bon rapò, de trè bon rapò, bèl relasyon ke l te konn devlope avèk Jeff Kanaran. Dayè, misye gen yon ti non l bay tèt li k rele Pa Peze. Epi w pa ka nan polisye, misye pa ta gen yon klas mesye. Mwen m ap gad de polisye dan dotre peyi. Ala gon minimòm. Ki afè ou se polisye sa, ou tande gang ap tiye polisye. Epi ou menm kòm polisye, ou antre anba vant nèg la. Li pa kòrèk. Li trè pa kòrèk. Li trè pa kòrèk. Sa a fò n fè efò sa. Li trè pa kòrèk. Paske w ap mouri kanmenm menm jan a nèg ki nan gang nan. Ou se polisye, sa vle di egzakteman sa l vle di a. Ou gon pèp ki envesti nan ou, ou fè akademi, yo ba w yon salè, yo ba w de avantaj, fò w gon minimòm de respè pou sa. E ou pa ka ap jwe double jeu. Pa ka bandi e polisye alafwa. Sa pa gen sans. Swa w polisye, oubyen ou di tèt ou, m kite lapolis, m al nan gang. Men w pa ka ap fè de game alafwa, li pa kòrèk. E Pa Peze mouri, selon enfòmasyon ke m ka fè konfyans, Se nan woule m de bò misye tonbe la jodi a. Se nan woule m de bò misye tonbe. Antouka, nou pap kanpe. Nou pap kanpe. N ap avanse. E n ap reprann, pèsòn moun pa dwe sere yon bandi ni lakay ou sou baz se fanmi w oubyen sou baz ke m konn nèg la, pa gen sa. If you see something, say something.